Bonswa tout moun, kòman nou ye? M panse nou tout byen gras a Dye. Jodi a nou nan lari, Kiyota, nou nan lari n ap mache. Nou al fè yon ti mache jis pou nou te gade lari a, kote jodi, semèn sa, se fèt drapo Chili. Konprann, se fèt drapo Chili. Byen ke genyen kowonaviris, men m panse moun y ap fete kanmenm. Men moun y ap pran anpil mezi pou moun yo pa kontajye, pa enfekte nan maladi kowonaviris la. Poukisa y ap pran anpil mezi a? E paske yo p ap kite pil moun pran lari. Yo p ap kite pil moun pran lari. E gen kèk zòn tou yo anonse ap genyen toque de queda. Sa vle di moun pa soti. Tout moun ret fete lakay ou. Depi w soti, y ap met men sou ou. Konprann? Depi w soti, y ap met men sou ou. Jodi a la nou nan Quillota la, nou nan lari la, jis pou nou anonse w ke fòk nou fete ak moun yo, byen ke nou pa ka soti. Men li te mèt se yon ti jès, mete yon ti drapo, mete yon drapo, mete yon drapo lakay ou, jis pou ede moun yo fete. Sa vle di, depi w mete drapo a sèlman, moun yo ap satisfè kanmenm. Konprann? Depi w mete drapo a sèlman, moun yo ap satisfè. Y ap kontan tou. Y ap kontan paske w ap fete avèk yo. Konprann? Met ti drapo, met yon ti dekorasyon lakay ou pou satisfè moun yo, pou fè kè moun yo kontan, jis pou anvi fete, ou vle, w ap fete avèk yo. Sa vle di, gen kowonaviris, ilèvrè, men w ap wè tout moun yo, yo mete drapo lakay yo, y ap fete, yo met drapo lakay yo, byen ke Leta anonse yo p ap ka soti, men y ap fè yon jan kanmenm pou yo fete akoz maladi a. Y ap rete lakay yo, y ap fete. Men ou menm ki nan Chili, ou menm ki tout kote nan Chili, an nou fete avèk moun yo, an nou ba yo love la. Byen ke maladi kowonaviris la, nou ka fete avèk moun yo yon lòt fason. Jis met yon ti drapo lakay ou, met yon ti flè ki sanble avèk drapo a. Konprann? Montre moun yo ou anvi fete avèk yo. Sa vle di se yon bèl bagay w ap fè, se yon bèl bagay w ap fè etanke imigran ou nan peyi moun yo, jis moun yo ap fete. Ou met yon drapo, montre moun yo ou anvi fete, ou anvi fete avèk yo, e ou fete avèk yo. Paske depi ou mete drapo a, e kòmsi ou fete avèk moun yo. Ok? E mwen swete nou fè sa paske anpil kote ap an karantèn jiska prezan, moun yo ap an karantèn, maladi kowonaviris la ki lakoz ke moun yo p ap kab fete jan pou yo ta fete a. Sa vle di Leta pran anpil prekosyon, anpil mezi pou moun yo rete lakay yo e fete lakay yo. Pou tout moun fete lakay ou, pa ale lòt kote. Sa vle di ou pa dwe ale nan lòt zòn, nan lòt kay al fete akoz maladi kowonaviris la pou moun yo pa enfekte. Ya, mwen swete ke nou tout, mwen swete ke nou tout ede moun yo fete, ede moun yo, ede moun yo, ede moun yo fete, met yon ti drapo, fè moun yo plezi, konprann, fè moun yo plezi, ou menm ki gen pitit, abiye pitit ou avèk drapo a, avèk koutim yo a, lè y ap fete a, se ap yon plezi, se ap yon jwa pou moun yo. Sa vle di, Depi w fè sa, ou fete avèk yo. Depi w fè sa, ou jis fete avèk yo, moun yo. Depi w fè sa, ou fete avèk yo. Mwen swete ke nou fè sa, etanke imigran, etanke nou menm ki se etranje, nou, si nou fè sa, se ap yon plezi pou moun yo. Y ap wè, li t ap, li p ap yon bagay ki bagay sa, si tout kay ou pase, ou wè drapo peyi a, oke. Nou menm nan kay pa nou, ki se Ayisyen, ki se imigran, pou nou ta mete yon drapo koke pou nou fè moun yo plezi. Non, li p ap bon. Li p ap bon ditou. Mwen ta swete ke nou tout, mwen ta swete ke nou tout ede moun yo fete drapo yo, ede yo fete, byen ke gen, byen ke maladi kowonaviris la, byen ke maladi kowonaviris la, men ede yo fete yon fason pou yo kab satisfè. Byen ke tou, yo konn ede nou fete etanke imigran tou, lè fèt nou. Byen ke Brezil konn ede nou tou, lòt peyi konn ede nou tou, men nou menm tou nou dwe ede yo fete etanke imigran. Ede moun yo fete drapo yo, ede yo fete l, se ap yon jwa, se ap yon plezi pou moun yo. Si nou ede yo fete. M pral montre nou kèk ti imaj la kote moun yo y ap fete avèk kè kontan. Wè, gen moun ki fleri bò lakay yo. Gen moun ki fleri bò lakay yo. Gen moun ki fleri bò lakay yo. Moun yo fleri bò lakay yo. Yo fleri bò lakay yo. Sa vle di, se ap yon plezi. Konprann? Se ap yon plezi pou moun yo. Konprann? Se yon bon plezi. Aprè sa, e flè kote moun yo jis. Moun yo ap fete. Yo jis abiye zòn yo a byen. Yo fleri, yo mete drapo. Yo fleri, yo mete drapo. Tout bagay, anfen. Sa vle di, an nou pa fè, an nou pa neglije ede moun yo fete drapo yo. An nou pa neglije ede moun yo fete drapo yo, paske se yon bon, se ap yon bon bagay w ap fè pou yo. Paske moun sa yo, tout sa w fè pou yo, yo kontan sa. Ya. Moun sa yo renmen drapo yo anpil, anpil. Si w ede yo fete, se yon plezi, se yon satisfaksyon. Etanke imigran, ou ede yo fete, mwen menm nan zòn kote m nan, m pral montre nou kote moun yo fleri, kote moun yo fleri, fleri gen drapo, konprann? Kote yo fleri gen drapo, nan zòn bò lakay mwen, konprann? Zòn bò lakay mwen, nan kote moun yo fleri, aprè flè, byen ke gen solèy, konprann? Aprè flè, kote moun yo fleri, konprann? Etanke imigran, nou wè la kote moun yo fleri, yo fè l bèl, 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 bèl. Konprann? Ede moun yo fete, ede yo fete. Avèk ede yo fete fèt drapo yo. Mèsi tout moun. Mwen swete ke nou kenbe sa. Mwen swete ke nou ede moun yo fete. Mwen swete ke nou tout fete tou. Konprann? Nou tout fete avèk moun yo. Se yon jwa, se yon fyète pou mwen, pou nou, lè sa. Ok?